Bonjou, bonswa tout zanmi telespektatè ki toujou ap swiv chèn John Kerry Surpris. Dabò n ap di w ke se gras a abònman w yo, gras a kòmantè w yo ki motive nou toujou pote de sijè ultra enteresan pou ou. Jodi a kòm sijè nou pral antame pozisyon nou sou fen manda Jovenel Moïse e bilan Jovenel Moïse nan tèt peyi Dayiti. E kòm tit, nou chwazi Jovenel Moïse, yon katastwòf nan listwa Dayiti. Jovenel Moïse, yon katastwòf nan listwa Dayiti, se pa voye moute, se pa pozisyon patizàn, men se jis atravè dè analiz objektiv ke nou reyalize Jovenel Moïse nan tèt peyi Dayiti se pi gwo katastwòf ke peyi a konnen. N ap tounen nan lane 2015 kote ke kanpay yo te kòmanse pou pèmèt peyi a gen yon prezidan. N ap remonte nan lane 2016 kote ke eleksyon yo, aprè yon rapò de komisyon dankèt ke prezidan Jocelyn Privert te kreye, ebyen komisyon dankèt sa li pral mande pou anile eleksyon an. Sepandan nan menm lane 2016 sa, yo pral mande kandida ki enterese yo pou vin rekonfime patisipasyon yo. E nan lane 2017, yo pral bay rezilta eleksyon yo, e 7 fevriye 2017, katastwòf Jovenel Moïse pral prete sèman nan tèt peyi Dayiti. Rete sou videyo a, pa bliye abòne, pa bliye kòmante, n ap tounen aprè jenerik la pou n etale tout fè ke nou sot prezante w la yo atravè dè agiman objektif. Nan lane 2015, pwopagandis phtk yo prezante kòm kandida mesye Jovenel Moïse. Tout au long de kanpay de mesye Jovenel Moïse, li te pwomèt moun yo ke li gen kapasite pou l pran tè a, dlo a, solèy yo, avèk moun yo pou mete ansanm, pou bay tout Ayisyen manje e pou mete lajan nan pòch yo. Sètènman, mesye Jovenel Moïse vin rive o pouvwa nan lane 2017. Ebyen, Jovenel Moïse potko janm kapab rive sezi l pou l konprann ke il est président, il n'est plus en campagne. Jovenel Moïse toujou rete sou pwomès ke li te konn ap fè nan kanpay yo, li poko janm pase a laksyon. Mentnan, Jovenel Moïse pase tout tan l san fè eleksyon, san renouvle pèsonèl politik yo e san vrèman vrèman bay enstitisyon etatik yo mwayen pou yo vin pi fò de jou an jou. Men, misye pa egare, misye pa egare, misye te konn sa l t ap fè. Ebyen, objektif Jovenel Moïse se te kraze tout enstitisyon ki genyen nan peyi a pou kapab fè afè pa l. Lè n di fè afè pa l, se te retire monopòl ekonomik la sètènman ki te nan men yon sektè pou atribye l a yon lòt sektè. Mentnan, sa a se premye anòmali ki genyen nan jesyon kawotik de peyi a atravè ansyen prezidan Jovenel Moïse. Lòt anòmali ki genyen ankò, se ke prezidan Jovenel Moïse toujou vle fè refòm nan kesyon elektrisite. Wi, sètènman se yon trè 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 bòn ide. Sètènman se yon ide ki ta kapab mennen nou sou ray devlopman. Paske nan tout peyi nan mond lan pa gen devlopman san enfrastrikti. Enfrastrikti yo, yo kòmanse nan kesyon sèvis de baz, kesyon elektrisite, kesyon wout, kesyon dlo potab e tan dot, kesyon lopital tou. Men, Jovenel Moïse bliye ke pa gen moun ki egare nan peyi a. Lè m di pa gen moun ki egare a, lè ou poze yon aksyon ki pozitif, tout moun ap aplodi w. Men, lè ou poze yon aksyon ki negatif tou, tout moun ap konprann ou e y ap denonse l. E sesi, aprè yon monte de pri de kabiran yo nan lane 2018, touswit aprè eliminasyon Brezil, pèp ayisyen an ta pral bay prezidan Jovenel Moïse premye sinyal pou di l ke halte la, gen de bagay ke ou pa kapab fè arbitrèman. E se te premye baf Jovenel Moïse ta pral pran pou movèz jesyon de peyi a. Touswit nan menm ane sa a, nan lane 2018 la, swa an novanm, aprè ke Jovenel Moïse te soti a Pari, li te fin eksplike ke kote li nome 50 jij kowonpi anndan sistèm jidisyè ayisyen an, e ke pwosè Petro Caribe a, li p ap janm rive fèt toutotan ke li gen pouvwa, pèp la ta pral pran lari yon dezyèm fwa pou mande kote lajan Petro Caribe a, kote lajan Petro Caribe a, kote leta a ki la a atravè sistèm jidisyè a pou arete moun ki piye, ki vòlè lajan ki destine a byennèt pèp la. E depi lè sa a, Jovenel Moïse pral lanse yon bwadfè ant li menm avèk moun ki nan opozisyon an. Nan lane 2019, se te yon batay politik ki te ekstrèmeman difisil. Difisil, notamman avèk de manifestasyon a ment repriz, avèk de represyon o nivo de manifestan, tout sa yo pral fè ke ane 2019 la se yon ane ki te ekstrèmeman difisil. Ebyen, tou senpleman, dezyèm lendi mwa janvye 2020, Jovenel Moïse, se te lafèt pou li. Lè m di lafèt, a minwi, Jovenel Moïse pral fè yon tweet pou ranvwaye 2 tyè nan Sena a ke li estime manda yo rive nan fen yo. La a fò m fon ti kanpe. Dabò, lwa elektoral ki te òganize eleksyon 2015 yo, li te di ke senatè ki fini an premyè pozisyon an, l ap gen yon manda de 6 an. E senatè ki vini an dezyèm pozisyon an, l ap konble pòs vakan ki rete a. Mentnan Jovenel vyole konstitisyon an, li ranvwaye 2 tyè Sena e li rann paleman an li disfonksyonèl. Ane 2020 an se ta pral yon ane ki te ankò difisil, notamman avèk kowonaviris, notamman avèk divès peyi lòk, sa ta pral rann ane 2020 an yon ane ki ekstrèmeman konplike pou klas politik ayisyèn nan an swa. Mentnan, depi fen ane a, opozisyon politik la kòmanse raple Jovenel Moïse ke manda l ap fini 7 fevriye 2021. Depi lò, il y a toute une campagne médiatique pour contrecarrer les lois de la République. Il y a toute une campagne médiatique pour faire face à l'article 134-2 mentionné dans la Constitution haïtienne qui précise que mandat Jovenel Moïse li bel et bien fini 7 février 2021. Depuis lors, il y a toute une campagne, il y a toute une vague de répression, il y a toute une vague de mobilisation contre l'opposition, il y a des arrestations sommaires, notamment Jovenel Moïse pral rive òdone a la justice pou arete jij Divikel Dabrésil ki se yon jij a la cour de cassation. Mentnan, n ap jis fè bilan Jovenel Moïse kounya. Lè n gade an tèm de reyalizasyon de prezidan Jovenel Moïse, bon, sètènman avan m kòmanse fò m di sa, pa gen ankenn prezidan ki pase nan peyi Dayiti ki pa fè yon bagay. Lè m di fè yon bagay, sa ka rive sa w fè a, li mwens pa rapò avèk yon lòt prezidan, men chak prezidan yo, yo toujou rive fè yon bagay. Mentnan, ann gade bilan Jovenel Moïse. Jovenel Moïse te di ke l ap vin bay tout Ayisyen manje. De 2010, aprè 12 janvye, a 2021 kote m ap pale a, Ayiti vin 9 fwa pi pòv, selon endis Bank Mondyal mete deyò nan lane 2019. Ayiti vin 9 fwa pi pòv. Ayiti gen anviwon 9 milyon moun k ap viv avèk mwens ke 2 dola ameriken pa jou. Sètadi ke moun sa yo, selon endis Bank Mondyal yo, konsidere moun sa yo ap viv nan ekstrèm povrete. Ann gade pi devan, Jovenel te pwomèt nou kouran 24 sou 24. Jiskaprezan, nan Pòtoprens lan la pa gen pèsonn moun ki kapab di li gen menm 8 è de tan kouran pa jou. Lè m di 8 è de tan, 8 è de tan, 8 è de tan kouran ki soti dirèkteman nan EDH. Swa moun nan gen sistèm kouran prive l, oubyen li achte kouran nan men yon lòt konpayi prive. Sètadi ke la kesyon de kouran 24 sou 24 est un bluff. Ann gade sur le plan infrastructurel, pa vrèman gen twò gran choz ki fèt nan peyi a. Si n ta pran egzanp, Pòtoprens ki se zòn metwopolitèn nan, si yon moun ta fè yon ti kout je kounye a, w ap wè majorite moun ap dòmi sou fatra, kèlkeswa ti kal lapli ki tonbe, Pòtoprens inonde, pèsòn moun pa ka pran lari, pa gen mwayen pou sikile. Nou pral gade pi devan nan kesyon la chasse aux sorcières ke Prezidan Jovenel Moïse ap fè avèk boujwazi ayisyèn nan ke li konsidere kòm des oligarques corrompus. Sètènman, au niveau de la bourgeoisie haïtienne, il y a des oligarques, il y a des corrompus. Sètènman. Men ann gade èske Prezidan Jovenel Moïse li vle retire privilèj ki nan men moun sa yo pou privilèj sa yo vin nan men Leta a oubyen li vle retire privilèj sa yo pou mete nan men ti zanmi l. Notamman, ann kòmanse avèk kesyon kat Dermalog la. Kat Dermalog la se yon kontra ki fèt gre a gre, se ke lalwa entèdi, e Jovenel Moïse te voye presizeman madanm li avèk direktè ONI an pou al negosye kontra sa a. Sètadi ke se yon kontra ki negosye nan do Leta ayisyen an, men se pou Leta ayisyen. Se premye fwa sa fèt nan listwa pou yon kontra negosye nan do Leta ayisyen pou Leta ayisyen. Dezyèm aspè ki gen ankò, Jovenel Moïse gentan kreye yon fim pou vann kouran nan peyi a. Fim nan li rele Sofida, se yon rapò ke senatè Youri Latortue te prepare sou kesyon fim sa a ki pran nesans pou vin vann kouran e ke jiskaprezan Jovenel Moïse ap fè fi ba pou kapab rive monopolize sektè a a li menm. E Jovenel Moïse tèlman vin konprann ke pèp la pap pran sa nan men l, li oblije fè yon kontra avèk General Electric, kote ke li menm li gen de pousantaj nan kontra sa a, e fim li an, General Electric pral kapab soutrete fim li an tou pou pèmèt Jovenel Moïse fè doub kòb nan kontra sa a. Mentnan, ban m pran ka Sogener a kounye a. Sogener, sètènman, selon yon rapò ki te fèt nan lane 2015, li te estime ke gen 3 konpayi k ap vann kouran ann Ayiti ki nan sirfaktirasyon. Pou m site 3 konpayi sa yo, se Sogener, e E-Power, ki se pou mesye Gérard Rouzier, ansanm avèk Eitrak. Men, rapò sa a, li di ke 3 konpayi sa yo, yo fè sirfaktirasyon. Poukisa se Sogener? Poukisa se Sogener ki fèmen? Poukisa lòt 2 konpayi yo toujou ap vann Leta kouran? Sa se yon kesyon ki rete jiskaprezan san repons. Nan kesyon kouran 24 sou 24 la, Prezidan Jovenel Moïse kontinye achte motè nan men Eitrak. Lè m di motè a, ou pa ka ap fè elektrisite 24 sou 24 pou nan kesyon motè k ap itilize gaz. Paske prensipalman, majorite motè ke Jovenel Moïse achte yo, mwen verifye sou sit konpayi ki pwodui motè sa yo, an palan de Caterpillar, w ap jwenn ke konpayi motè sa yo se motè ki boule anviwon 2000 galon gaz pa jou. Si ou di w ap amelyore kondisyon de vi popilasyon an, ou di ke w ap fè elektrisite a vin bon mache, ou pa ka ap achte motè ki koute yon pil lajan e k ap boule yon pil gaz k ap koute ankò anpil lajan menm pou fè motè sa yo fonksyone. M p ap bliye tou nan kesyon refòm agrikilti ke Jovenel Moïse ap pwone a, chak fwa ke l pase yon kote li di ke l al fè refòm, se toujou katastwòf. Si m pran egzanp, Vale de Latibonit te konn pwodui anviwon 50 ekta diri pa ane. Aktyèlman la, li pa menm pwodui 10 ekta diri pa ane. Sètadi ke ekonomi an li an plèn resesyon. Jovenel Moïse vin rann popilasyon an pi pòv, Jovenel Moïse vin rann popilasyon an plis an difikilte, Jovenel Moïse rann timoun yo pa ka al lekòl, imajine w nan lane ki sot pase a la, lane 2020 an, nou pa menm fè 6 mwa lekòl. Sètadi ke nan kesyon batay politik, Jovenel Moïse pa konprann ke pèp la rejte manda ke li te ba li a. Sou kesyon fen manda Jovenel la, m pral pale, m pral pran des arguments très objectifs pou montre ke Jovenel Moïse pretann ke se li menm ki pi renmen Ayiti, ke li se pitit Ayiti ki pi otantik, men se pa vre. Kesyon ke m ap poze, èske Jovenel Moïse se prezidan ke Ayisyen yo pi pa renmen ki fè tout sektè nan vi nasyonal la estime ke manda l fini e li p ap dirije anyen? Pou m site sosyete sivil la atravè diferan òganizasyon, yo estime ke manda Jovenel Moïse fini. Si m site sèlman RNDDH. Barreau de Port-au-Prince estime ke manda Jovenel Moïse fini. Fédération des Barreaux estime ke manda Jovenel Moïse fini. Egliz pwotestant, Fédération protestante estime ke manda Jovenel Moïse fini. La Nonciature, an palan de nonce apostolique, li estime ke manda Jovenel Moïse fini. CSPJ estime ke manda Jovenel Moïse fini. Yon ansanm pati politik fò de lopozisyon estime ke manda Jovenel Moïse fini. Resamman gen 3 inivèsite Ozetazini ki estime du point de vue juridique manda Jovenel Moïse fini. Pou n site sa yo sèlman. Kesyon ke m ap poze, èske prezidan Jovenel Moïse se ou menm ke pèp la oubyen enstitisyon sa yo pi pa renmen ki fè tout enstitisyon sa yo estime ke manda w fini? M ap mande ankò, èske se ou menm ki pi renmen Ayiti, èske se ou menm ki yon sovè d'Ayiti ki fè ke ou pa kapab estime ke ou echwe nan sa ke ou te genyen kòm objektif e pou kite plas la pou yon moun ki kapab bay popilasyon an jistis, ki kapab reponn a bezwen popilasyon, ki kapab fè popilasyon an retwouve byennèt sosyal li. Prezidan, ankò yon fwa n ap mande w pou pran desizyon ki pi saj la. Manda w fini, ou gentan ap kouri sou plizyè jou dans l'illégalité, ou foure men w nan kès leta, ou pran kòb kontribyab yo, w al òganize kanaval, ou peye anpil moun, ou mobilize anpil mwayen lojistik pou rive reyalize kanaval sa a. N ap di w silvouplè kite pouvwa, kite pouvwa pou yon moun ki kapab reponn avèk atant e bezwen popilasyon an.